Ay, kòman nou ye la? Bon, m konnen nou ta, men moun Facebook pa dòmi bonè. Moun Facebook pa dòmi bonè. Monchè, se yon deklarasyon m sot tande la. Se yon deklarasyon m sot tande la, epi m di, non. M di, konfrè m nan konprann bagay yo mal. M konnen moun Facebook pa dòmi bonè. Kote nou, kote nou, monte, monte nan live la, monte, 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 monte. M pral fon ti pale avèk Guy Wewe. E, paske bon, m fè pati de medya, byen ke m pa nan domèn animasyon ankò, men, m on ti jan swiv sa k ap fèt, sitou sè dènye tan avèk bagay tout moun nan karantèn sa a, e tout moun nan konfinman, gen yon pakèt djaz k ap pèfòme live. So, mwen swiv bagay yo, ou konprann, mwen swiv bagay yo akoz de konfinman an. M panse se yon bèl inisyativ ke djaz yo fè live, ou konprann, kote moun yo ap distrè yo lakay yo, e moun pa ka sòti, se yon trè, trè bèl inisyativ ke l ye. Donk, jan m di nou an, m pa nan animasyon kèk tan, but, m pa nan animasyon kèk tan, but mwen swiv bagay yo. Ok. Nou wè m mete yon bèl ti foto pou Guy Wewe. Hein? Avèk 300 k la, e followers. Donk se pou m di ke m pa gen okenn pwoblèm avèk Guy Wewe. Ou konprann? Men, lè yon moun nan medya e fon erè oubyen panse bagay yon jan, donk, m ka fè l wè bagay yon lòt jan, ou konprann? Lè m twouve ke gon deklarasyon k fèt ki anòmal, oubyen k pa twò fè sans, nèg la gen dwa wè l nan fason pa l, but mwen menm m gen refleksyon pa m, m gen analiz pa m sou sa l di an, sou deklarasyon l lan. Bon, m p ap rete paske l on ti jan tan, men m di, ah, mwen menm se yon moun konsa, m kou cho l kwit. Depi bagay lan lage la, jan m wè l lage a, m oblije. M di, ah, anvan m al dòmi, te m fon ti pale avèk Guy Wewe, paske Guy Wewe genlè panse bagay, jan l panse bagay yo, e pa konsa bagay yo ye. Ok. Pou m ale dwat o bi, Guy Wewe fè konnen ke, ok, sa k ap fèt lan la, e ke djaz yo ap jwe live, e ke li menm k ap fè streaming, bagay sa yo, k ap streaming pou djaz yo, lè yo live, lè y ap fè bal, e ke yo menm, yo menm ki nan medya, li pale pou tèt li, li pale pou lòt moun, k ap fè menm bagay, menm travay avèk li, e ke yo pa benefisye anyen vrèman, e ke fòk gon asosyasyon dè medya, e bagay sa fò l monte e vit la, konprann, fòk nou korije sa. M t ap tann yon ti bout nan deklarasyon misye, kòmkwa, e ke djaz yo, chak fwa yo live, y ap fè bal, Cash App yo anba live lan, e ke li menm k ap fè streaming nan, li pa benefisye anyen, li pa benefisye anyen, sinon views ke li benefisye. Men jan m sot fè post mwen an, m pral di menm bagay la nan live la la, nan audio live sa. Bon, Guy Wewe, nan jan w ap pale a la, kòmkwa, fòk gon asosyasyon dè medya. M dakò pou ta gon asosyasyon dè medya, men se pa pou sa, pou w ap chofe pou gon asosyasyon dè medya. Paske asosyasyon dè medya sa, depi lè m Ayiti, mwen menm nan radyo, m tande y ap pale de asosyasyon dè medya sa. Bon, nou te tante fè li, li kraze an ment repriz, ou konprann, an ment repriz li kraze, sa vle di nou pa gen tèt ansanm vre, nou pa ka jere anyen. Ayisyen an jeneral, nou pa janm ka met tèt nou ansanm pou n regle yon bagay serye. Ou konprann? Donk, asosyasyon dè medya sa ke w cho pou fè jounen jodi an la, m panse li twò ta pou fè l. Ou konprann? E si, anplis, se pou koz sa a. Paske koz sa a, li pa valab ditou pou ta gen asosyasyon dè medya. Poukisa m di sa? W ap gade la, nou an 2020. Nou an 2020, kote ke tout moun la, depi moun nan gon mikwo nan men li, moun nan, ou konprann sa m vle di w, li gon òdinatè devan li, li gon telefòn, pa menm benyen gon òdinatè non. Li gon vye bout telefòn nan men l, li gon mikwo nan men l, li rele tèt li animatè. Ou konprann sa m vle di w? An 2020 la, sa l ye, rezo sosyo gaye toupatou, rezo sosyo, ou konprann, donk e anvayi mond lan. Donk sa vle di on moun la pa bezwen gran choz pou l monte platfòm ni. Ok? Yon moun pa bezwen gran choz pou monte platfòm li. Ou menm ki fè tout tan w lekòl, ou aprann, ou aprann sa w aprann nan, ou aprann teknik danimasyon. Nèg la li menm k ap vin la, k ap vin rablabla, li pa bezwen tout bagay sa yo. Li pa menm bezwen al chita sou ban lekòl pou l aprann sa w aprann nan. Tout sakrifis ou wè ou menm ou fè antanke jèn, ou konprann, ou fè an, nèg la pa bezwen fè l. Donk sa vle di se medya, se entènèt ki anvayi mond lan, se rezo sosyo ki anvayi lemond. Donk, li fasil kounye an pou tout moun rele tèt yo, bay tèt yo tit animatè. Ok? Lè w pale konsa e ke Cash App djaz la anba live ou e ke ou pa benefisye anyen, sèlman views la ou benefisye, ou pa benefisye anyen. Bon, m dakò avè w, men, te m di w yon bagay. Tu as le choix. E menm lòt moun k ap fè travay, moun k ap fè travay menm jan avè w yo, yo gen chwa. M rayi Ayisyen k ap plenyen pou yon bagay ke w gen chwa. Donk, si ke w santi ke w pa benefisye anyen nan sa k ap fèt lan, kanpe l, pa fè l menn. Ou konprann? Yon bagay ki senp, just pa fè l ankò. Paske te m di w, Pandan w ap di ke nèg yo met Cash App yo, ou konprann, nèg yo, se djaz yo k ap bèl, ou menm ou pa benefisye anyen. Te m di w, jan m di nan pòs lan, kòmsi djaz yo te gen dwa di tèt yo, kòmsi chak djaz, chak nèg la gen platfòm yo. M ap gade yon nèg kankou Arly Larivière, m pran egzanp Arly Larivière, ki gen yon pakèt moun k ap swiv li sou rezo sosyo. Se youn nan Ayisyen ki gen plis moun k ap swiv li. Youn, mwen byen di wi, youn nan Ayisyen la ki gen plis moun k ap swiv li. M pral pran egzanp sou Arly Larivière. Ann di Arly Larivière gen New Look, ok? Ki se yon djaz ki pase de prezantasyon, ki gen yon pakèt fanatik, ok? Bon, ann di Larivière, ann di Arly Larivière ap fè bal ke l te fè lòtrejou an la, li te di bon, li pa bezwen pase pa medya pou l fè bal li e ke nenpòt moun, li gen dwa peye nenpòt moun, li pa menm bezwen peye moun. On fanatik wouj New Look ka streaming pou li. Kòmsi la, pa panse kòmsi se ou menm sèlman ki gen monopòl tout bagay e ke se ou menm sèlman ki ka fè. Non! Ba yo bagay sekrè nan fè kola Guy Wewe. Donk sa vle di sa w ap fè a la, Mèt djaz la ka peye nenpòt nèg oubyen l ka, li ka, nenpòt fanatik, ou konprann sa m vle di w, nenpòt fanatik ka di l konsa bon, e djaz la ap live tèl lè la, m ap streaming sou paj ou. Alò w panse kòmsi la si Arly Larivière te de, se sa fè m pran egzanp Arly Larivière paske se youn nan atis ayisyen ki gen anpil moun k ap swiv li, parmi tant d'autres, ok. Ann di Arly Larivière la te di konsa l ap fè bal la ke l te fè lòtrejou an sou paj li. Ou panse l t ap gen bezwen w Guy Wewe? Ou panse l t ap gen bezwen lòt moun ki nan medya? Donk sa vle di, li t ap fè l sou paj li, li t ap fè l sou paj li, moun t ap gade l, moun t ap gade l, jan w wè yo vin gade sou paj ou a, yo vin swiv bal la. Paske se pa. Sa m vle nou konprann, ok ou fon travay, nou menm ki nan medya nou fon travay, ou konprann sa m vle di w, pou n pwopilse mizik ayisyèn nan, pou n voye l monte, pou nou fè pwomosyon pou djaz, pou nou fè pwomosyon pou atis. Men, dèfwa animatè yo panse ke se yo k bagay lan, se pa nou k bagay lan, se djaz lan. Paske lè yon djaz egziste pandan dèzane, Ok M ka ou ka ou ka panse kòmsi la li yon ti jan parèt lèd ke m lan medya m ap pale konsa mwen menm mwen m son moun ki reyalis mwen menm m reyalis ou konprann m son moun k ap fè lojik ou pa e yow frè m ou ou on nèg fè tout tan sa kenbe on djaz pandan dèzane ke l ap li gen fanatik li avè l ki fidèl avè l Ou panse yon senp animatè radyo, ou konprann sa m vle di w, ka bloke l, ou ka konprann sa m vle di w, ka bloke l oubyen ka fè l pèdi vizibilite l ap chache? Pa fè sa mon frè. Donk sa vle di menm ou menm k ap plenyen ke ou pa benefisye anyen lè Cash App mete anba live djaz yo e ke se djaz yo k benefisye, of course se djaz yo t ap toujou benefisye paske se djaz yo k bagay lan, se yo k gen fanatik. Moun gen dwa apresye yon animatè tankou ou menm ki se yon jèn animatè, m toujou di sa w fè anpil efò, On moun gen dwa apresye w pou travay ke w fè nan medya ayisyen, ou konprann? Men apre sa, se djaz yo k bagay la, patizan. Ou konprann? Se djaz yo ki bagay lan. Donk sa vle di si nèg la te, si mèt djaz la deside l di bon, ou konn sa k pase, m pa bezwen pase pa ankenn medya, ou konprann, m ap fè bal mwen la, m pa bezwen pase pa ankenn medya, m ap fè bal mwen sou, bal mwen ap pase sou paj mwen. Depi alavans, depi on mwa l kòmanse ap fè pwomosyon sou paj li, dayè tout, prèske tout nèg yo gen platfòm la. Roberto Martino, T-Vice te konn fè cho Toto, m pa konn si l fè l toujou, li te konn fè cho Toto. Donk sa vle di, tout nèg yo gon paj, yo gon paj pèsonèl, yo gon, oubyen yo gen paj djaz yo. Ou konprann sa m vle di w? Donk si nèg yo ta deside yo di bon, bal yo, bal yo ap fèt sou paj yo. Ou panse yo pral bezwen w, Guy Wewe? Ou panse yo pral bezwen w? Yo pap bezwen w. Paske moun, chak moun ka gen platfòm yo, chak moun ka kreye platfòm yo. On nèg kankou Ti Joe Zeni ki trè koni sou Instagram tout kote. Alò ou panse si kreyòl la, oubyen m pa konnen konpa kreyòl te vle fè on bagay, e ke Ti Joe kòmanse, gade, kòmanse ap envite moun la, ap di ke bon, kreyòl la pral live tèl lè la, l ap monte sou Instagram, l ap monte sou Facebook, li toupatou. On nèg ki prezan sou rezo sosyo kankou Ti Joe. On lòt egzanp ankò. Alò, ou panse ke Ti Joe oubyen kreyòl la pral bezwen yon animatè radyo, frè m? Ou panse l pral bezwen yon animatè radyo ki pou fè, ki pou ba l vizibilite pou yon bal l ap fè? Pa fè sa, patizan. Li te gen dwa fè l pou kont li, djaz yo te gen dwa fè l pou kont li. Donk fò w panse a sa tou. Donk dèfwa se pa montre kòmsi la nou siperyè, nou menm k animatè oubyen nou menm ki gon mikwo. Wi, nou ede djaz yo rive kote yo rive a. Ou konprann? Paske m nan medya tou, nou ede djaz yo rive sa yo ye an. Nou ede atis yo, ou konprann, rive sa yo ye jounen jodi an. Nou ede djaz yo gen fanatik yo, ou konprann sa m vle di w, gen fanatik ki rete fidèl avèk yo. Lè albòm yo sòti, nou ede djaz yo fè yon seri de bagay. Men, pa panse la, an 2020 ke nou sòm, ou konprann, yon djaz ayisyen bezwen animatè pou ba l popilarite, ki pou ba l vizibilite. Paske la, jan m di w lan, tout moun ka kreye platfòm yo. Tout moun ka kreye platfòm yo. Ou pa bezwen ap plenyen. On bagay pa rantab pou ou antank animatè, ou konprann? On bagay pa rantab pou ou, kite l. Pa vin plenyen o ki o ou pa benefisye anyen. Pa vin plenyen. Dans la vie, on a toujours le choix. Se djaz yo k ap benefisye sa k ap fèt lan, enben si se streaming ou te konn ap fè pou yo, pa fè l ankò. M panse ke nèg yo p ap bloke si w pa fè l ankò. Lòt moun k ap fè l, si yo deside pa fè l ankò, yo p ap bloke paske yo ka fè l pou kont yo. Nèg yo just pa fè l pou pa retire manje nan bouch nou. Men yo, djaz yo ka fè l. Mwen menm lè m pale nou di m frekan men se vre m ap pale de m ap pale reyalite la. Djaz yo ka deside fè l. Paske tout nèg sa yo gen anpil fanatik k ap swiv yo sou rezo sosyo Guy Wewe. Tout nèg sa yo gen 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 fanatik wouj k ap swiv yo. Ou panse si yo fè anons yo la sou rezo sosyo, yo lage l sou Instagram depi on mwa alavans, e djaz la pral jwe tèl lè, tèl bagay, ou panse moun pa pral swiv yo? Y ap bezwen w? Yo p ap bezwen w patizan. E sa w ka fè a, materyèl ou itilize pou fè streaming nan, nèg yo ka posede l tou. Donk sa vle di defwa, fò w ale cool. Li pa t ap rive a 1 milyon de views an 60. Ah, fè ap di la Ricardo Thomas. Ap di la. Si Arly te fè l. Ou pa wè konbyen moun k ap swiv Arly Larivière sou Facebook? Lè Arly Larivière, ou pa wè, èske ou pa al gade konbyen moun Arly Larivière gen, Guy Wewe gen plis followers ke Arly Larivière? W ap pale la Ricardo Thomas. W ap di yo si Arly Larivière te fè l sou paj li, li pa t ap gen yon milyon nan 72 zè. Sa k t ap fè l pa gen yon milyon an? Sa k t ap fè l pa gen yon milyon patizan? Ann di Guy Wewe ta deside l kanpe la, l di bon m pap, m pap, m pap e, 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 mwen pap fè, mwen pap fè live pou ba l Nu Look la. E ke kounye an la se sèl opsyon k genyen se sou paj Arly Larivière la moun pral gade. E pa 1 milyon sèlman l ap fè monchè. Ann di pa gen lòt. kòm gen lòt opsyon, gen opsyon Guy Wewe, gen opsyon lòt moun, ok, se sa k fè l pa fè 1 milyon, pa fè sa. Men ann di Guy Wewe di l bon, li ta deside l di l p ap fè l, ou panse arive pral bloke, ou panse Nu Look p ap ka fè 1 milyon? Marquis di l do fimen pwèl li. Non, ann fè lojik. Ann fè lojik. Bon, e Alexandre di yon bèl bagay la, Guy Wewe ta sipoze peye djaz yo. Bon, nan gran peyi, nan gran peyi, se medya wi k peye atis yo. Se medya k peye atis wi. Bon, la, nou pral, nou kite kad sa. M pa menm antre ladann menm. Paske, bon, nou n ap viv nan yon ti peyi, ou konprann, sa fè m toujou di pa gen etchemay, ou konprann, nou toujou ap pale de etchemay, pa gen endistri mizikal ayisyèn vre, n ap viv nan yon ti peyi, ti tandans, donk la, nou, sa se yon bagay wo nivo, nou p ap menm antre ladann. Men nan gran peyi, se sa li ye, se lenvès. Ou wè sa w ap goumen pou li an patizan, se lenvès li ye nan gran peyi, nan gran medya, nan medya entènasyonal se envès la. Se medya k peye atis yo. Donk pou sa w ap goumen pou li an. E si w pa li la Yvel te, mwen, ou pa tande sa m di w non. Men se li k t ap streaming, se pou sa y ap plenyen la. Mwen di w, menm lè l te sou paj Arly Larivière, se li, se Guy Wewe ki t ap fè l, retransmisyon an. Bon, mwen di w konsa, ann di kounye an la djaz yo di yo pa bezwen Guy Wewe, yo pa bezwen lòt moun ki nan medya fè retransmisyon pou yo, y ap fè retransmisyon, y ap fè streaming yo pou kont yo, y ap peye yon moun, oubyen y ap pran yon fanatik fè l fè l pou li. Guy Wewe pa nan kaka? Ti Guy Wewe pa nan kaka? Ou konprann sa m vle di w? Franck Johnny di konsa Fernando fè 29 K li te gen li te gen medya? Wi, Fernando fè 29 K li pat gen medya. Men ou pa janm ou gen yon bagay nou pa konprann, se momentum nan. Ou konprann? Se momentum nan, momentum nan di kisa? Gon virus kap ravaje le mond. Fernando ap bay enfòmasyon sou virus lan. Se nòmal tout moun ap swiv Fernando lèl monte live li gen 29 mil moun kap gadel, li gen 40 mil moun kap gadel. Paske momentum nan se sa li ye. Tout moun konsène, tout moun bezwen enfòmasyon, tout moun, tout moun, sitou moun Ayiti yo, ou konprann sa m vle di w, gon seri de enfòmasyon ke moun yo pa konprann, jounal yo ap ba, jounal an anglè, on pakèt enfòmasyon ke moun yo, yo pa enfòme vrèman. Donk lè Fernando monte la, l ap bay enfòmasyon an kreyòl, se toutafè nòmal pou l gen tout moun sa yo k ap gade l. Men kounye a, ann kite ke viris la fini pou n wè si Fernando ap ka kenbe. Se la wi m ye mwen menm, pou n wè si l ap ka kenbe. Ann kite viris sa ta fini, byen ke nou pa konn kilè l ap fini, paske mwen m toujou di sa, m pa m pa kwè ke vi nòmal ap janm ka ap janm ka retounen. Vi a p ap janm retounen a la nòmal vrèman, paske se menm jan ak 11 septanm. Aprè 11 septanm, Ozetazini, anpil, anpil bagay chanje. Moun yo pa fonksyone menm jan, menm moun k ap vwayaje, nou, gen anpil estrikti yo vin mete an plas. Men se menm jan, m ap mande si vi nòmal ap janm retounen. Ou konprann, pou ravaj viris sa fèt la, viris sa fè la, atravè lemond. Ok, donk sa vle di, moun ki te pale pou Fernando an, mwen menm mwen di w sa, misye smart dans le sens ke li itilize moman an pou l fè views. Men kounye an la, ann kite tout bagay pase ke moun yo pa bezwen enfòmasyon sou coronavirus ankò. Kounye an la, si l smart vre, li pral itilize yon lòt estrateji pou l ka toujou kenbe views li yo, pou l ka toujou kenbe followers li yo. Kounye an la, ann rete avèk nan kad animatè yo. Guy Wewe pa gen plenyen nan bagay yo. Dayè, nan ane k ap vini yo la, medya an liy, kounye a la, fòk on moun panse a medya an liy, paske se medya an liy ki pral mennen la nan ane k pral vini yo la. Afè fè dezèdtan chita dèyè w nan yon mikwo, nan yon radyo, sou plas, bagay sa p ap prèske, prèske, pral prèske pa egziste ankò. M byen di wi, pral prèske pa egziste. Paske se medya an liy ki pral vini, ki kòmanse anvayi mond lan la. Donk, de ce fait, fò ke ou kreye yon estrateji pou fè lajan, patizan. Bagay yo pa gen plenyen ladan yo. Afè w ap vin di konsa ke, ou konprann sa m vle di w? Afè w ap vin di konsa ke ou pa benefisye anyen, se ou menm k ap streaming pou djaz yo, e ke Cash App djaz la pase anba, e ke nou menm ki nan medya n pa benefisye anyen, tout sa se plenyen w ap plenyen la, patizan. Jan m di w lan, djaz yo ka deside yo di bon, e ke yo pa bezwen w ankò, yo pa bezwen lòt nèg k ap streaming pou yo, e ke y ap fè afè yo pou kont yo. Paske jan m di w lan, tout gen moun k ap swiv yo, tout gentan gen fanatik, tout sou rezo sosyo. Arly Larivière la se youn nan atis gen plis moun k ap swiv li sou rezo sosyo. San m pa bezwen site lòt non moun. Alò panse ke w ka, ou te ka bloke oubyen w te ka retire, ou konprann sa m vle di w, ou te ka retire vizibilite Nu Look, si Nu Look ap jwe ou ta deside di w bon w p ap streaming pou Nu Look. Li t ap just fè l sou paj li, patizan. Donk sa vle di fò w panse, kounye an la, antank animatè patizan, tan ap evolye, rezo sosyo ap anvayi lemond, kounye an la fò w panse a yon estrateji pou konn kijan w pral fè kòb pou mete nan pòch ou. Se sa l ye. Fò w kòmanse panse, nou menm k animatè radyo, fò nou kòmanse panse a yon lòt estrateji. Paske afè chita fè dezèdtan nan radyo moun pou y ap peye w yon ti bouda monnen chak mwa, bagay sa prèske pral elimine nan ane k ap vini yo frè m. Nan ane k ap vini yo djaz yo p ap bezwen animatè ankò, y ap fè pwomosyon yo poukont yo. Rale kreyon make l si m mouri n a di Patricia te di sa. Djaz la pap bezwen w pote vin pote CD, dayè CD bagay ki rele w CD an, afè album nan, lap rive yon lè l pap alamòd ankò. Tout bagay yo pral fèt online. Nèg la ap sot yon mizik, djaz la ap sot yon mizik epi moun pral achte. Fò w wè tandans jan mond la ap chavire la. Patizan. Ou konprann sa m vle di w? Si radyo li vin pa rantab pou ou, pa gen plenyen ladann. Mwen menm, depi lè m te Ayiti, m te toujou pran radyo kòm yon pastan. Ou konprann sa m vle di w? Men radyo, radyo pa rantab an Ayiti. Donk si l vin pa rantab pou ou kounye an la kòmanse reflechi pou di bon, èske se yon biznis w ap met sou pye, èske se yon bagay w ap fè, ou konprann sa m vle di w, pou fè lajan. Pa twò lontan la, yè maten m ap tande, e pa yè maten non, maten an, paske yè m pa t la. Maten an, m ap tande yon entèvyou Izolan ap fè, m t ap tande entèvyou avèk Jimmy, epi m kouche nan chanm nan m ap tande entèvyou a. Misye min biznis, atis Izolan, Barikad. Konprann, misye min biznis, ou wè son ti bonòm k ap panse biznis. Li di w bon, li menm afè bif, bagay. Li pa nan bagay se granmoun l ap granmoun, kounye a se lajan l li wè, li di w konnen li gen 10 an depi l nan konstriksyon la. Li gen 10 an lan konstriksyon. Ou konprann? Ou wè son ti bonòm k ap, de jou an jou l ap fè efò l. Ou konprann? Kounye an la, on moun, se met estrateji deyò pou konn kijan w ap rantre lajan nan pòch ou. Ou pa ka ap vin plenyen. Ou konprann? Ou pa ka ap vin plenyen. Ou pa ka ap vin plenyen, o, se djaz yo k ap benefisye, ou pa benefisye. Ou pa benefisye nan yon bagay ke w ap fè, enben sispann fè l. On a toujours le choix. Dans la vie, on a toujours le choix. Pa plenyen, sispann plenyen. Donk, si bagay lan pa rantab pou ou ankò, pa fè l. M panse djaz yo p ap bloke. Se sa nou met lan tèt nou, nou menm animatè. Nou panse nou au-dessus de tout moun, de tout bagay. Non. Se djaz la k bagay la, se atis la k bagay la, patizan. Ou menm ou gen dwa just gen moun ki fanatik ou, ki apresye w pou travay w ap fè nan medya. That's it. Jan m di w la, ou se yon jèn animatè ki fè anpil, anpil, anpil efò. Mwen apresye, m apresye kote sa lakay ou. Men dèfwa tou, ou yon ti jan akselere sou yon seri de bagay, ou pa konprann bagay yo byen. Fò w analize bagay yo. Paske pa panse w pi enpòtan ke sa. Djaz la ka deside. Djaz la ka deside, li di bon, m bon, alo vouzan tout animatè, yon egzanp wi. Alo vouzan tout animatè k ap fè stil sou mwen, bon te m fè afè m. E m ba w garanti l ap fè l pi byen pase w. Paske materyèl ke w itilize pou w fè streaming nan, li ka achte l, li ka posede l tou. L ap fè lajan. Pa gen sekrè nan fè kola. Ou vle, on nèg vle monte radyo l demen si Dye vle l al monte on radyo online. Pa gen sekrè nan fè kola non. Li monte on radyo online, li monte platfòm ni. Ou pa wè, ou pa wè mond la ap chavire kounye a se teknoloji a k ap avanse la a. E sesi a gran pa teknoloji ap avanse sou moun. Donk m pa ka wè lè animatè, paske m nan medya tou, m konsène. E sa fè m ka monte m fè ti live sa, m santi m konsène. M pa ka wè lè n ap plenyen konsa. A e sa rele plenyen. Pou fè moun vin derespekte nou, antre nan entegrite nou, ap pale, kounye a ap vin, ap vin rele, ap vin di w ti visye, dèyè lajan w ye. Ou pa bezwen sa, patizan. Paske Ayisyen p ap konprann. M konprann nan sans ou vle pale a, men Ayisyen an poko plase pou l konprann sa w vle di an. Paske, te m di w yon bagay, e pa Guy Wewe yo vin, yo vin gade, se pa travay w ap fè an. Ayisyen pa apresye moun konsa jan w panse an. Se pa travay w ap fè, w ap streaming, wi se vre, se yon gwo travay w ap fè pou djaz yo. Men se pa sa yo vin gade, se men plezi moun nan vin pran lè l dèyè telefòn li. On djaz ap jwe, se plezi l vin pran. Konpa kreyòl t ap jwe lòtrejou la, se konpa kreyòl m te vin, m te vin gade, k ap jwe. M pa menm gade, m pa menm konn ki sou ki paj mwen ye. Sa w pa konprann nan? Moun nan pa p menm chache konn sou ki paj li ye. Bon, si w pa ekri Guy Wewe, ou konprann, si w pa ekri Guy Wewe nan live la, bon, moun ap bliye sou ki paj yo ye. Sa e, sa ki, sa ki enpòtan pou yo, se konpa kreyòl k ap jwe, y ap tande bon son, y ap enjoy mizik yo, se sa ki enpòtan patizan. E sa ki enpòtan pou yo. Nèg la pa menm, moun nan k ap tande live, live djaz la, li pa menm bezwen, li pa menm fokis sou kiyès ki live, kiyès k ap streaming pou live la, pou djaz la. Bagay konsa pa enterese moun nan, fanatik yo. Fanatik yo e djaz yo vin tande, gade yon bèl live T-Vice fè la. Alò w panse ke T-Vice, moun ki t ap gade live bal T-Vice la, yo pral panse a, yo pral panse a, a, oh kiyès k ap filme bal sa la? Ou panse yo pral panse avè w patizan, yo pa panse avè w. Moun nan e plezi l vin pran. Men sa vle di fò w reflechi bagay yon lòt jan frè m. Anpil fwa w fè ti erè nan deklarasyon ou. Bon, m ka konprann ou yon ti jan jèn toujou, ou konprann. Ou konprann sa m vle di w, men non, fò w panse bagay yon lòt jan. Gon lòt, gon lòt fason, ou konprann, y a une autre façon de voir les choses. Se pa jan w panse bagay lan ye a pa konsa li ye vre frè m. Konprann? M ap salye bòs mwen k anba live la la m wè k di yes. Patrick Moussignac kòman w ye? Anfòm? Ou konprann sa m vle di w? E donk E gon ou vin renmen l di Karayib ap toujou fè lajan. Of course Karayib ap toujou fè lajan. Kòmsi anpil fwa moun yo panse kòmsi se yo menm, ou konprann? Lè ap lè animatè ap pale panse se li k medya, non. Se sponsor yo ki kenbe yon radyo. Kankou Patrick Moussier k anba live lan la, se sponsor yo ki kenbe Karayib FM. Ok wi animatè ki an k ap travay, jounalis k ap travay anndan Karayib FM pèmèt ke Karayib FM sa l ye jounen jodi an. M pa di nou ke nou pa pot apò pa nou. M pa di sa. Men pa konprann tou ke se nou k medya a. Pa konprann ke se nou k djaz la. Ok, nou son may nan chenn nan men pa konprann. Anpil fwa animatè yo gen la gwos tèt. Yo panse ke san yo menm pa gen djaz, san yo menm pa gen radyo. Pa fè sa patizan. San yo menm pa gen medya, e yo k sesi, e yo k sela. Non. Bagay la pa konsa. Bagay la pa konsa, an pasan bòs mwen, m ap pede kou ou pa reponn mwen non bòs mwen. M ap pede kou ou pa reponn mwen non bòs mwen. Fò gade, fò gade, fò gade, fò tcheke mesaj ou wi Patrick. Ok, bon bagay yo pa konsa Guy cheri. Jan m di w la m pral ale la, ou konprann paske l ta. Bagay yo pa konsa Guy wewe jan w pran nan cheri. Ok, jan m di w lan. E ban m bloke sa li menm. Ou konprann? Ban m bloke sa. E pa anyen ou vin di la. Moun k ap kraze peyi yo pa wè yo. Ou konprann sa m vle di w, donk, e mwen menm jan m di w lan, ou se yon jèn ki fè anpil efò, ou konprann, ki fè anpil efò nan medya a, but, anpil fwa, jan w panse bagay yo, yo pa konsa vre, Guy. Yo pa konsa vre, patizan. Ou konprann? Kòmsi, m panse animatè yo, de nos jours, jan teknoloji ap avanse la, jan rezo sosyo ap bat moun la, fòk nou kòmanse panse a yon lòt estrateji pou nou fè lajan. Kòmanse panse avèk yon lòt estrateji. Bon, gen anpil moun k ap pale de al travay. Yes, al travay! Oubyen ou pa bezwen, oubyen ou gen dwa pa bezwen al travay, men kreye yon biznis. Paske m konnen Ayiti se yon peyi ki yon ti jan difisil li ye. Ou konprann? Bon, kreye yon biznis. Nou ka fè lòt bagay. M ap tande Izolan k ap pale la, li di, bon, se yon ti bonòm ki panse biznis. L ap di w l plen biznis, li gen, l ap degaje l. Donk sa vle di, se pa rete chita nan radyo sèlman. Guy Wewe, kòmanse panse a lòt bagay, kreye yon biznis. Paske ou gentan gen non an deja, ou gentan gen moun ki konnen w. Donk, kote l p ap fasil pou yon jèn, pou l ta monte yon ti biznis, but ou menm l ap pi fasil pou ou paske ou gentan fè non w. Donk sa vle di l ap pi fasil pou ou gentan gen koulwa yo deja. L ap pi fasil pou fè lajan pou monte pwòp biznis pa w. Donk kounye an la yon animatè dwe panse yon lòt jan. Se pa rete mete tout espwa w sou djaz, tout espwa w sou streaming ou pral fè pou tèl bal. Bagay sa yo pa rantab ankò. Paske moun nan li ka fè l pou kò l, patizan. Si se sou bagay sa ou pral gade, ou p ap fè kòb. Fòk ou chache yon lòt altènativ, chache yon lòt mwayen pou fè lajan patizan. Pa vin chita ap plenyen. Pa vin chita ap plenyen. Paske plenyen sa yo deranje m paske m fè pati de medya tou. Mwen m pa santi m byen lè m ap gade moun anba live ou k ap di w ti visye. M pa santi m byen lè m ap gade, ou konprann, moun anba live ou paske m konnen w pa konsa vre. Ou se yon jèn ki fè anpil efò. M pa renmen lè yap di w ti visye a, m pa renmen lè yap di w se dèyè cash-app ou ye a, m pa vle, m pa vle imaj sa pou ou Guy Wewe. Donk sa vle di sa wap mande pou djaz yo fè an, djaz yo ka fè l. Ou pa pi enpòtan ke sa. Moun ki nan medya a pa pi enpòtan ke sa. Yo ka fè l pou kont yo. Ou konprann? Li ka al fè komès ak siman. Nou ranse wi. Ayisyen ranse. Ayisyen ranse. Donk jan m di an, m ap fini sou tèm sa a. So m pa gen okenn pwoblèm ak Guy, but m te tande yon ti, m te tande deklarasyon l lan la a talè an. Epi sa frape, ou konprann? M di gèt. M di sa, m di ki tenten Guy Wewe ap voye la? M di bon, si djaz yo deside yo di yo pa bezwen Guy Wewe fè retransmisyon pou bal yo, y ap fè afè yo. Nan ki ka Guy Wewe? Ki ka w? Donk fòk ou panse a tout bagay sa yo. Nan lavi fò toujou gen plan. Plizyè plan. Ou gen plan A, ou gen plan B, s'il le faut gen plan jiska Z, patizan. Ok? S'il le faut ou sipoze gen plan jiska Z. Sa pa mache pou ou, anben, w ap panse a plan B. Ok, kisa m ta fè la? Radyo kòmanse pa rantab, bon ok, kisa m ta fè la? Mwen menm jan m di w lan, sa pa t janm te deranje m ke djaz pa peye m lè m te nan radyo m ap fè pwomosyon, e lè m te nan radyo m ap fè animasyon, Sa pa t janm deranje m ke djaz pa peye m, sa pa t janm deranje m pou m envite kèlkeswa atis la nan emisyon m, paske m pa bezwen kòb m pa bezwen kòb atis la. Sa pa t deranje m. Poukisa sa pa t deranje m? Paske m te toujou gen yon lòt altènativ. Dezyèmman, m te toujou pran radyo kòm yon pasyon. Donk m pa t pran l kòm yon bagay, m pa t janm te met nan tèt mwen ke radyo oubyen atis ta pral mete kòb nan pòch mwen. Se youn nan rezon ki fè ke m te fè radyo avèk pasyon. Paske si w panse ke se sa k pral ba w kòb, retransmisyon ap fè ki pral ba w kòb, ou chire patizan. Ou konprann sa m vle di w? Gen anpil bagay ke w ka fè. Kreye yon ti biznis. Ou gentan gen non deja. Mwen sur ke lap mache e mwen sur ke si gen moun kap ede w, gen moun ki nan ki nan ki nan ki nan ki nan menm sektè avè w kap back-up ou. Mwen sur de sa. Kreye yon bagay Ayiti. Mwen sur gen moun kap back-up ou. Ou konprann sa m vle di w? Mwen si gen moun k ap bakòp ou. Gen de pòt w ap frape la, y ap bakòp ou. Ou konprann? Donk, se sa. Jean Lavaillant Castelli, Kiyès ki di m li pa gen biznis? Èske m konprann analiz li t ap fè a? M twò konprann analiz li t ap fè a. Ke l gen biznis, ke l pa gen biznis. Okontrè, si l ta gen biznis, sa t ap etone m anpil si l ta gen biznis pou l ap pale jan l ap pale a. Paske jan m di w lan, moun nan pa bezwen vin dirèk. Endirèkteman, Guy Wewe t ap plenyen. Paske lè bal yo ap fèt, se djaz yo k benefisye e ke li di l klèman e ke medya pa benefisye anyen, medya se sèlman views ke yo benefisye. W ap vin di si m konprann ou men ou genlè pa menm konprann sa l t ap di a ou menm. W ap vin di si l konprann nan, si m konprann nan. Ou pa menm konprann sa l t ap di a ou menm. Mwen fè ke repete sa l di. Li di nan bal yo k ap fèt lan la, pandan konfinman an, l ap streaming nan, e ke li menm li pa benefisye anyen, e ke fòk gon asosyasyon dè medya, fòk bagay sa rezoud, e sa l di. Mwen repete mo pou mo sa l di. E ke li pa benefisye anyen, li menm antanke medya. Li pa benefisye anyen, se djaz yo ki benefisye. Li sèlman vin benefisye views. On moun ki gen biznis, ki gen yon lòt rantre, m pa kwè l ap vin plenyen pou bagay konsa. Sa m di w lan m fini. Si l genyen l, bravo. Si l gon biznis, enben bravo pou li. E si l gon biznis ou l t ap trè malonèt pou l ap vin plenyen pou ti radòt kachap. E sa l te di? W ap vin parèt la, w ap vin di èske m konprann sa l t ap di a. Wi, ou pa konprann. M pa vin met pase gen, m sèlman repete sa l te di mo pou mo. Ou konprann sa m vle di w? E sa l te di? W ap vin di si m konprann sa l te di madam Latour. Sa l gen m pa konprann nan? Yon epav m ye fè m monte la? Yon epav mwen ye? Si m wè, si m wè se yon konfrè, yon konfrè ap fè yon erè, m ka di, a, en, pa panse ba yo konsa. Ou pa benefisye anyen, pa plenyen, si w pa benefisye anyen de sa w ap fè an, si w pa fè l avèk pasyon, mwen menm m fè radyo avèk pasyon, si w pa fè l avèk pasyon, anben pa fè l ankò. On a toujours le choix Thierry Cantave. Dans la vie on a toujours le choix. Misye ap plenyen paske li pa benefisye anyen antanke medya, enben just pa fè l ankò. Wi Spike, yo toujou la pou yo fè avoka vre. Ou konprann? Just pa fè l ankò. Ou konprann sa m vle di w? Envesti kòb ou, jan w wè Pierre Javier di, envesti kòb ou nan yon lòt bagay. Fè yon lòt bagay pou ka gen yon rantre nan men w. Fè yon bagay pou ka gen rantre nan men w. Mwen menm mwen pa gen biznis, but m ap travay. Bou lajan m ap travay. M al lekòl Ozetazini. M al lekòl pou m ka travay sou metye m. Ou menm si se dèyè w ap bay Ayiti, chache yon travay ou fè. Ou konprann sa m vle di w? Mwen m al lekòl pou m ka gon metye anba bra m, pou m ka gon diplòm blan anba bra m. Pandan m al lekòl lan, m ap fè radyo tou. Pandan sa m ap fè pwomosyon sou Facebook. Sa vle di se lòt altènativ m ap pale w wi la. Se sa k rele altènativ lan wi. M ap fè ti pwomosyon m. Lè m rete m vann ti cheve m sou Facebook la. Sa vle di se toujou, toujou ètil se kòb, e kòb m ap fè. M ap fè radyo kote m chita a. M ap travay kote m kote m ye a. M al, m al make sure m al lekòl kay blan pou m ka gon diplòm anba bra m. Kòm ou mande m si m gen biznis mwen menm. M pa oblije gon biznis, men m kreye lòt bagay pou m pou m antre kòb nan pòch mwen. M pa chita sou yon sèl bagay. M pa chita sou yon sèl bagay. Se sa m ap envite, se konsèy sa m bay konfrè m, zanmi m Guy Wewe pou l fè. Fon lòt bagay. Pandan w ap fè radyo a ou ka fon lòt bagay pou antre kòb nan pòch ou. Lè sa ou p ap bezwen vin ap plenyen pou benefisye ou pa benefisye anyen. Emisyon, oh, Romulus, Jean Félix, emisyon sou Espace FM fon kanpe akoz de kowonaviris lan ki yon ti jan anvayi peyi a la. An pasan, m ap tou di moun ki Ayiti yo k ap tande live lan la, k ap tande audio sa, pran prekosyon nou, guys, e bon, anpil nan nou pa t vle kwè, nou t ap di se politik, but viris la ateri la an Ayiti. E m tande gen anpil ka e kowonaviris an Ayiti la aktyèlman. Donk, pran prekosyon nou. Se rezon sa k fè m pa fè emisyon. Men m panse pou mwa jen an, nou ka rekòmanse. Petèt mi jen, m pa konnen. E m te pale sa avèk Voltaire. Donk, pa gen moun nan radyo an. Paske ou konnen emisyon ap fèt a distans. Donk, fòk gon moun sou plas nan Espace FM ki pou ap streaming, ki pou ap monitoring. Se pa streaming non, ki pou ap monitoring radyo a. Donk, si pa gon moun sou plas ki pou ap monitoring, si gon pwoblèm, ou konprann, si gon pwoblèm pandan m ap fè emisyon an, donk la, l ap difisil pou yo remete m an òd. Paske an plizyè fwa la, sa fè m oblije kanpe emisyon an. An plizyè fwa m ap fè emisyon, epi radyo an, e sinyal lan koupe. Donk lè sinyal lan koupe konsa, fòk gon moun sou plas, on metteur en onde ki sou plas, paske on emisyon ap fèt a distans, fòk gon moun k ap monitoring. On emisyon ap fèt a distans, ou pa ka lage on emisyon k ap fèt a distans pou kont li. Ou konprann, pou si gon pwoblèm. Donk, etandone pa gen moun ki sou plas nan Espace FM, nan lè m ap fè emisyon, paske m fè emisyon an ta, pa gen moun sou plas, akoz de viris lan, moun yo pa vin travay petèt, paske emisyon m nan fèt ta. Donk, an plizyè fwa, mwen koupe, e sinyal lan koupe, mwen pa ka fin fè emisyon an. Bon, mwen deside avèk Voltaire, de konsè avèk Voltaire, nou deside n ap fon kanpe, le tan ke bagay lan vin, tout bagay retabli, e ke m a rekòmanse. Ou konprann? Donk se sa ki fè ke m pa fè emisyon. Paske emisyon ap fèt a distans, fòk gon moun k ap monitoring ni. Moun ap vin di, oh, m ap manke nèg la dega, e m te ka rele l nan telefòn. Kisa m ap di la pou m oblije rele Guy Wewe nan telefòn? Dayè m pa gen telefòn Guy Wewe. M pa gen telefòn Guy Wewe, pou enfòmasyon w dwe konnen. Paske m sot Ayiti, m pèdi tout kontak mwen. M pa gen telefòn Guy Wewe. Dayè m pa t ap di anyen la, m p ap denigre l, m p ap di l anyen ki mal la, m just ba l on konsèy. Ap vin di yo m te ka rele nèg la nan telefòn pou m di l sa. Se tripotay m ap fè? Kote sa? On moun ret di, fè on deklarasyon piblik sou Facebook, anben m monte piblik, m di l sa m panse, m di l a sa l panse a, si li pa fin sa. Li fè on deklarasyon piblik, m pa gen pou m ap rele l an prive pou m ap di l men sa m panse. Se yon deklarasyon piblik li fè, ou menm tou k ap di sa w te ka pale ladan l, ou te ka bay opinyon pa w. Menm jan Patricia ap bay opinyon pa l, ou gen dwa monte sou paj ou di men sa w panse. Enben, deklarasyon an fèt piblik sou Facebook, m pa gen pou m ap chache nimewo Guy Wewe pou m ap di l men sa m panse. Yon deklarasyon fèt piblik, enben m vini m ba w reyaksyon piblik. M pa di anyen ki mal la. Bann enbesil. Si w sòt pa vin anba live mwen. Toutan m di sa, moun sòt, m pa an afa moun sòt sou paj mwen. Paske jiska prezan e live la m ap kite live la, pa gen anyen de mal m di Guy Wewe la. Ap vin di m te ka rele l pou m di l sa. Kisa m di de mal la? Kisa m di de mal la? M di yon bagay ki mal la? Se yon konsèy m bay, m bay konfrè a. Kisa m di de mal la? Ap vin di yo m te ka rele l nan telefòn. Rele l pou m di l kisa? Se yon tripotay m ap fè? Gade de tenten mesye. Rele l pou m di l kisa? M pa gen nimewo telefòn Guy Wewe pou enfòmasyon w dwe konnen. Èske m konn Guy? Wi m konn Guy Wewe. M gon pase a Guy Wewe an Ayiti nan radyo. M gon pase avè l. Nou te konn nan konferans de près ansanm. Nou fè cho ansanm. M al Orlando la, te gon festival, ou konprann, fè retransmisyon avèk Guy Wewe ansanm avèk Guy Wewe. Nan radyo l la. Guy Wewe radyo a. Ki pase sou Vision 2000 lè sa a. Epòk sa l t ap travay nan Vision 2000. Sa vle di m gon pase a nèg la. Èske m gen telefòn li? Non. M pa dan anyen ki mal la. M pa vle moun sòt vin sou paj mwen. Toutan m di sa. M pa vle moun sòt vin anba paj mwen. Ok? M bloke tenten an, pa okipe w. M gentan bloke tenten an. Ap radote la. Ayisyen sòt man. Ok, so m ale guys. Li gentan minwi. E 4, 4 di a pa fè pwomosyon anba live mwen gratis cheri. M efase sa w ekri an, pa fè pwomosyon gratis paske mwen gon paj kote m ap fè pwomosyon. Si w bezwen e ke pwomosyon w pase sou paj lan, si w bezwen e piblisite w pase, kontakte m, m ap fè pwomosyon pou ou. Men pa vin fè pwomosyon gratis anba live mwen. Ou konprann sa m vle di w? Pa vin fè, bon, bon, bon m bloke w paske w pa konprann sa m di w la. M fèk di w sa la, ou remete l ankò. Ok, m te kontan avèk nou. Se te yon ti pale avèk Guy Wewe. E bon grenn animatè. Bon grenn animatè ki fè anpil efò. Donk, li konprann bagay la yon ti jan mal. So, mwen monte. Li fè deklarasyon l lan piblik sou Facebook. Donk, mwen monte, mwen di sa m panse. Antanke moun ki nan medya menm jan avè l. Donk, m pa wè ki mal ki gen nan sa. Mèsi tout moun. Babay.